Kòmandan. Lè kwaze pye w sou chèf, ou pa ka kwaze pye w anwo chèf konsa. Ah, eskize m. Mezanmi! Si mafi an kouche, m pa janm wè youn nan nou vin pase ban m yon vizit menm. Oh! Ti mafi an kouche. Ah wi, ti mafi an kouche nou pa vin wè. Mezanmi. Otrejou, otrejou m t ap pote yon goud ban nou kenbe pou lajan rache dan. Kenbe goud sa toujou nan men nou. Lajan rache dan. Yon goud, yon goud. Se pou 3 goud nou te rache dan pou mwen. Epi yon goud ou pote. Bon, mezanmi, n a kenbe sa nan men nou toujou. Mezanmi, poukisa nou konnen m vin kote nou la? Bon, nou pa konnen non. E batistè a piti a m te vin fè. Ti mafi an kouche, nou pa konnen sa. Non, nou pa konnen sa. Si nou te konnen sa, nou pa t ap bay gati di tan nou. Bon, ou pa te vin di nou sa. Pa di nou sa. Se kounye a ou vin di nou sa. Se gwo dezòd ou fè nan zòn nan wi. M bliye di nou sa, m bliye di nou m gen nouris lakay la. Konbyen jou i gen depi l akouche? Ti mafi a akouche apre lapli a. Men koze, ki bagay? Non maten l akouche a wi. Sa gen nenpòt 7 senmenn wi. Wi. Mezanmi, m konnen m vini kote nou, m vin fè batistè a. Piti a rele Dyekivle. M vin fè batistè a la. Kouman? Dyekivle. Anben bon. Sa vle di kòmandan, anwo lajan dan an, kounye a li vini vin fè yon lòt kredi ankò. Vin fè yon lòt kredi ankò, bon. Bat nou konnen m gen nouris m ap peye nou se ti kòb la m ale pou m. Alò, nou ka fè l pou ou, men nou p ap ba ou li. Se lajan pou al chèche pou. Ba di m al chache lajan pou m pran batistè a. Wi. Mezanmi, gade kouman kòmandan yo chè lan. Batistè a ap rete nan biwo. Mezanmi. Eh, aujourd'hui, aujourd'hui, Bon, kòmandan grenn sonnen. Ou pa di pou konbyen kòb w ap fè batistè a non. Kòmandan grenn sonnen alò. Konbyen kòb n ap fè batistè sa la paske bagay yo nan moman an gen dan. Manman pase m te vin pran batistè a. Eeyy Kòman vye ti nèg la ki rete avèm nan sa tèlman fèm pale anpil m manke bliye non menm. Kòman de grenn sonnen jodi a gon ben. Jodi a yonn nan jwe. M pa sonje non ou konnen m pa al lekòl lontan. N ap mete sa nou ka mete. E pou nou byen ba Dyekivle yon bon batistè wi. Okipe w. Bay bon aj mwen. Bay bay pou ou. Ok li fèt non maten. Non maten. Ki jou, ki jou i fèt? Ki jou i fèt? On jou samdi. Ok. Kwa ki lè i te ye lè sa mezanmi? Konbyen temwen ki te la? Ok, yo te chache m nan jaden an lè m t ap travay la. Bon ki lè i te ka ye konsa? Bon, an nou te bò 9 è pou 10 è. M pa ka sonje dat la egzak. Wi. Konbyen temwen ou te gen la? Temwen, m te gen pas, apre sa m te gen ti marenn. Mezanmi. Ke. Kòman manman piti a rele? Fò w bay enfòmasyon sa yo tou. Ti Mafi dezespere. Mwen menm, mwen menm se dezespwa pa fi ye. Mezanmi woo. Ayayayayay mezanmi kòman yo mezanmi map peye nou ti pwen malgre pa nou pat rache dan mwen se pa te pas ki te rache dènyè grenn dan pou mwen grenn dan moute nan bouch m fò di w fout konnen son patat ki moute. Alò koulye a la m fini e wap vin ake kòb la pou pase nan biwo a pou vin pran. Sa di m tounen pran batistè a. Batistè a piti a. Enben mwen m pa rete non paske se bèf m ta pral chache. M gen randevou avèk pastè a. M te gen yon vye plan m ta pral pran kon yon vye joumou. Enben kòmandan yo. Enben pa gen pwoblèm n ap pase wè w ki ta pe dite pou nou. Nou renmen dite anpil. M ap kite yon vye dite pou nou avèk yon de bout manyòk. Enben pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. De. De ki de, kòm yon evidans, papi prèske rive la. Wi, pitanm Bondye banm, sèl grenn ti gason m. Fò nou jere sa. Wi, m byen kontan paske m gen yon pitanm, sa fè m plezi. Wi, m santi m kontan. Wi. Papa w prèske rive. Ti mafi. Oh, Jay. Men boul lò a wi. Kòman w fè ka fè w makiye pou mwen? Non, ou konnen kounye a li kafe a pa ka pou ou sèlman, ou konnen nou gen yon boul lò nan kay la. W ap bwè kafe pa w pase li pa gen. Jay ki vle. Men piti sa tete i gwo. Mezanmi pou timoun. Tete i gwo konsa, Jay. On timoun sòti nan kat kòrèk. Jay. Wi. Wi, wi. Gade Jay. Kounye a ti mafi. Eh. Nan i fèmen, nan i fèmen, nan i fèmen. Mezanmi. M ap fè ti kabrit pou Dye, wi. Wi, oh, wi. Wi, lè vin ankò bourik la te fè pitit, se pou Dye te. Mezanmi. Epi jan m te vin pran lòt bourik la, m te kwè Dye. Lè fini, ti mafi, gon bagay m bezwen di w. Nou pa ka fè Dye ki vle pou Dye, men kouman, men Dye nan 2 zan, konbyen? Ou pa konn laj a piti a? On timoun prèske gen 3 zan epi w ap pale de 2 zan konbyen? Ou poko konn laj a piti a? Mete atè, mete atè ti mafi si wè i vle desann. M pa menm sonje nan ki mwa m te fè l menm. Nan batistè a pou nou ta gade, pou nou ta wè sa. E sa n ap fè? Mezanmi, kounye a sa w konnen. Vini pou pa tonbe. Vini, Dye. Vini pou pa tonbe. Gade, bon m pale ansanm avè w ti mafi, kite la. Kote Dyesibon? Dyesibon la se pou li jwe ansanm avèk Dye ki vle, li pa vini pou li jwe ansanm avèk piti a, kite piti a jwe pou kò l. Ti mafi, men sa m te gen pou m di w. Kounye a la, an nou fon jan pou nou wè si n a prezante Dye ki vle legliz la, paske nou pa ka kite l ap grandi san li pa gen Lesentespri sou li. E sa nou ta fè la? E kouman n ap fè l la menm? Si nou te wè pas pas, pas ta vini, li ta prezante, fò nou mete yon jou, e pa jou, yon jou dimanch pou nou ta prezante, se jou dimanch yo konn prezante timoun. Si nou te wè pas pas, pas toujou, m konnen pas te di m li t ap vini la, si li te vini la, ah. Nou ta pwograme prezantasyon an. Nou ta pwograme prezantasyon an. Dezeze! Ah, wè! Mezanmi! Bonswa, ti pas. Pas, n ap goumen, wi. Ou twò cho, Dezeze, pa sa k ap fèt, bon. Sa w gen nan te bal sa? Ah, te! Ay, e, ti Mari fè kafe, li pa kite mwen m kriye talè a la, wi. Ah, depi otrejou ou koule adan, ou pa koule lakay an menm. Kòz se son syanm kafe k nan men w, wi. Mezanmi, kounye a la pas sa, w konnen m t ap diskite ansanm avèk ti Mafi la. Wi, de, ann pale. Pou Dye ki vle, Dye ki vle twò gran, ti pyè twò long, fò l te gen Lesentespri ap grandi nan tèt a l. An, ou pa ka kite chwal la nan tèt a Dye ki vle vre non. Fò nou prezante legliz la. Kounye a m te vle di w konsa, m t ap pale ansanm avè w pou m te prezante legliz la. A enben bon legliz la se pou ou, se la Dye ki vle fèt, la ou marye. E ti a ti mafi, legliz pou Dye ki vle. Bon mwen si w vle menm kounye a menm ranmase tout afè yo mete mete yon vye siyanm anwo nan prezan siyanm anwo nan prezante o tanm di Seyè. Fò pa bliye tou se ou ki parenn ay siyanm nan. Ah m ta bliye tou sa m te pote yon chat pou li m pa ka kenbe li mawon. Kounye a ou di ki lè gon ti chat ki ta. E kounye a la ki lè w ap bay soulye a la wè se fò nou prezante li. An m ap vin ak yon ti soulye m gon ti bòdi m lakay la ki te pou kouman derize a li twò piti pou li m ap vin ak li pou Dye ki vle. Pa gen pwoblèm pas, kounye a la pas. Sa w panse si nou ta fè yon dimanch k ap 21, 21, e pa dimanch k ap 21, nou ta fè pou 21 nan wi. Mwen m pa di w m pa gen pwoblèm. Dimanch k ap 21 nan, ti mafi. N ap prezante, n ap di ti marenn sa. M konnen gon bagay ladan li pa. Ki pa gen kafe ladan. Mwen m pa te vini la pou m te prepare prezantasyon pou ti nèg la. Mwen m vini la. Monchè m te vin kote w, m wè w gon bannann anba nan ravin nan k ap mi. Tande koze. M pase anba, m pran 3 grenn ladan. Nan mi yo, m di, a, ban m vin kote a dezespwa, si gen bannann k ap mi, ti mafi pa nouris ankò, i ka ban m on pat, madanm an m la kounye a. Gade, sa l ap di, e pa bannann m gen Jezi pou vin ranje a. Kite l ladan pou m tchwe la. Ou gentan manje deja pas? Pas manke mouri. Bondye fè m pat manje. Nan pa fè pas plezi nan pa bon pas. Ou konnen, lè fini ou ta pral pran sanksyon legliz la se mouri. Ou pa ka antre nan jaden moun pou ap vòlò pou manje. Ah, ou ti mafou toujou ap fè blag. Bondye fè gras a Dye, m potko manje m konnen se blag n ap fè. Toujou ap pran sanksyon. Men lè m vin la, n ap ban m manje, n ap fè m kriye dan m. Gade Dye ki, e pa Dye ki vle. Dye! Gade pitan m balo, gade pitit gason m mezanmi. M gen yon ti chat, m gen yon ti chat m kite l pou ou. M kite yon ti chat pou ou, i mawon anba pa anyen pou nou mete. El jwenn papa w. Enben, mwen sa m te pase di w la, m konnen m pa ka nan jaden w san m pa di w ke m te pran 2 grenn bannann mi, m te pase di w sa m ale. Lòt dimanch 21 bonè bonè. Pa gen pwoblèm. Prezantasyon. Ap gen desepsyon. Ap gon ti bagay, on ti kafe, pa gen bagay. Ebyen, ou pa bezwen kraze kò w depi w ban m yon vye kola m mete nan kò m. Men se ou k ap vin ak kola a. Non, non. M gon 7 pyas lakay la. M ale, m ale. Pa gen pwoblèm, konpè pastè. Nou pale yon lòt semèn. Ok, pas. Pa bliye 7 pyas la non. Wi. Mwen monte dedan, m te gon bagay m ta pral fè. Jan w wè bagay sa ye la, èske w panse pas ap ban nou 7 pyas la? Bay pou nou te pase nan jaden, on ti grenn bannann li pran men nou fè l sote tou, nou di li ranje. I sa La kite vòlò. La kite chat. Dans le Seigneur, la paix de Dieu avec nous. Amen. Amèn, pas. Maten an, m santi m kontan pou nou reyini nan tanp de le Sentespri di Seyè Jezi Kris pou nou kapab selebre lamès di twazyèm dimanch di mwa. Amèn. Pou rezon sa, nou pral kòmanse. Gras a Dye, maryaj te fèt madanm an pa t la. Konbyen maryaj fèt nan tanp la, madanm an pa t la, men men bijou a. Men cheri Joudou lele zèl kraze a, n ap mande l kapab leve pou l fè yon priyè pou nou a la glwa de Dye pou nou kòmanse. Legliz Bondye beni nou. Amèn madanm an mwen doudou cheri anm. Maten an son plezi pou nou pou nou reyini nan sèvis la. Kote m pase anpil tan m pa janm wè nou. Bon, Anpil tan wi, m tap soufri. Ou konnen levanjil la mande anpil pakou pou ay priye Bondye. M kontan pou bèl bagay ki te fèt dèyè do m nan paske m pa te la, lè m vini pas ap esplike m tout bagay. N ap kontinye priye Bondye pou Bondye kapab fè chimen nan lavi an nou. Fèmen je nou, kwaze men nou, an nou priye. Amèn. Amèn. Jezi nou di w mèsi pou gras ou paske w s on bon Bondye, w te pwoteje m lè m te soti a, w fè m retounen an byen nan legliz vye maran wen an pou Jezi. Ou te kenbe, ou te pwoteje. Mèsi pou si bèl bagay ki te fèt dèyè do an wen an, ou te kenbe tout moun nan legliz la. Pa gen youn nan yo ki nan chire do a lòt, pale mal a lòt, se yon gran Jezi. M di w mèsi Seyè Dye Papa. Kote prezantasyon sa pral fèt la Seyè Jezi Papa. N ap mande w pou w kapab kouvri yo Seyè Jezi, oryante yo, kondwi yo pou ti piti a kapab grandi Seyè Jezi Papa. Jounen an nan men w Seyè. Gade nou chak Seyè. Gide nou avèk kouraj Sentespri w la Seyè Dye Papa. An retou Seyè Dye Papa na di w mèsi. Ke Bondye beni nou. Amèn, amèn. Madanm an byen prepare moun ki manke jan. Sa Sentespri a mezanmi, m pa konn Sentespri a non. Sentespri a desann. Sa vle di Dye vivan. Wi, Dye vivan. Dye, kounye a n ap mande frè Dezespwa, nèg bout manyòk m nan, bon moun, ou pa gen anyen w ap fè legliz la la pou w depanse menm yon pyas. N ap mande frè Dezespwa kapab kanpe pou priye pou nou a la glwa de Dye, yon lòt priyè ankò pou Bondye ki vle. Bonswa wi kòman nou ye. Gras a Dye Dezeze nou la nap milite nap mete patat anba sann zannanna kon pengwen pik kon mawon prezan aprè midi a lakay a Son Bondye. plezi pou mwen pou m prezan jodi dimanch la nan prezantasyon Dye ki vle. M remèsye tout moun ki vin nan prezantasyon an. Kounye a la si Bondye vle m pral fè yon ti lapriyè pou y beni Dye ki vle. Bondye Granmèt, se ou ki bay timoun, se ou ki bay tout bagay, jodi a m ap prezante Dye ki vle. M ap mande Bondye pou y beni Dye ki vle. Beni Ti Mafi, pinga w fè Dye ki vle menm jan avèk Dyesibon. Beni ti marenn pou mwen, ti marenn nou mèt tann mwen priyè ap rive sou ou. Beni Dye ki vle. Pinga w fè y renmen manje menm jan avèk Dyesibon, depi yon asyèt nan men moun se pou y manje. Beni pastè Demwatye pou mwen. Amen. Beni madanm pas. Beni tout se. Amen, amen, alelouya. Beni tout moun. Beni kòmandan ki fè batistè a ti e Dyesivle. Beni marenn nan, beni parenn nan. Amen. Mèsi anpil. Ou genlè bliye non an ti non. E pa Dyesivle, Dye ki vle. Dye ki vle. Mon ti non gate m gentan bay pas. M bay 2 non alafwa. Amen mezanmi bat bravo pou frè Jezi. Bon a la glwa de Dye konnya nou pral pase nan lòt pati nap mande marenn ti marenn moun ki toujou nan desepsyon m renmenw e map mande Mezanmi wo. pou l kapab pran Dye ki vle pou l vin akey devan pou nou leve anlè pou nou priye pou li a la glwa de Dye. Wa vini dayè. Li renmen Dyesibon konsa, jan w pran manje a piti a nan men epi se ou li renmen. Fò nou ranje ti siyanmay. Ti chemiz an men pase li oblije kanpe kò avè l. Men w konnen nan sekre a ke sa deze ou pa ta vin ake pou mete o dwa piti a. Men epi ti fiyèl lan mi ye. Bon! E m ap mande nou fèmen je nou pou nou kapab leve ti anfan an. Enfants, obéissez à vos parents. À vos parents. Enfants, obéissez à vos parents. Qui qu'on croit aux parents. Aux parents. Selon le Seigneur, car cela est Est juste. Ou te pase konn ara. I bon, i bon. M ap wè nou pral prezante se pitit gason. Konnya la. Vin kanpe, m ap mande manman ake papa vin kanpe, mete m nan mitan avèk Dye ki vle. Mezanmi. Dye ki. Mezanmi. Bon, M santi m kontan. Nèg ki rele Dyesibon, ou pa t retire chwal la nan tèt ou. Ou pa t prezante yo tanp. Pandan nou jan pou nou wè si n a batize Dyesibon. Atcha! M veye ti poul la. W a vin ak yon lòt semèn. Yo pa t prezante w tanp, chwal la toujou nan tèt ou. Sa k fè w malelve konsa? M te gentan mouri. Zeze. Wi, mwen ba w ti non gate, Dezeze. Wi. M ap mande w èske w pran angajman pou toujou mennen Dyekivle, Dyekivle legliz chak dimanch pou y akote lòt timoun yo nan legliz la pou y ka tounen yon bon sèvitè menm jan ak ou? Chak jou pase, depi gen legliz, m ap mennen Dyesivle legliz. Dyekivle, ou bliye non ti gason an. De non m bay. Ah ok. Sè Ti Mafi, èske w pran desizyon tout bon vre pou mennen Dyesivle, ou Dyekivle, ah non se a lou m pa gen dan. Pou mennen Dyekivle legliz chak dimanch, voye l la pou Bondye kapab fè kichòy pou li. Wi, pas. Enben devan deklarasyon manman ak papa pitit la, nou mande legliz la kapab fèmen je yo, ouvè bouch yo, ou te ban pawòl sa, amèn wi, pou nou kapab, benediksyon. Amèn 7 fwa, pou nou kapab priye pou Bondye beni ti gason an. Dyekivle? Dyekivle. Dyekivle? Ou tande? Letènèl dèzame, ou menm pe la Dye, ou menm ki konnen. Pe la Dye, m gen de bout meyòk lakay la wi, va fè mache òdans avè l. Ou menm ki konnen tout bagay, Papa nou ki yo nan syèl la, nou di w mèsi pou si bèl selebrasyon sa w fè jodi a. Amèn. Kote Dyekivle ap prezante o tanp di Seyè, n ap mande w Papa souple resevwa Dyekivle lakay ou, li kapab tounen yon gwo pastè kòm reveran tonton pastè Demwatye Joachim. Amèn, amèn, amèn. Pou toutan e pou toutan. Nou deklare ke Bondye resevwa Dyekivle nan pla men y. Amèn, amèn, amèn. Jesus!